la, apa bon pwen ke aktivite a li menm li te genyen ladan l, genyen de twa ti ensidan ki pase sou aktivite a, notaman sou rezo sosyal yo avèk PAK, ki se Podium des acteurs évangéliques, notamment des acteurs chrétiens, ke Gédéon Ladorateur, ki se yon zanmi, ap dirije. E avèk Gédéon tou, nou pral fè ti pale talè konsa, paske jan m te di l lan, nou te vle klarifye tout bagay pou ke tout bagay kapab rantre nan lòd. Kisa pwoblèm nan ye menm an swa? DJ Oli. Ofèt, se te yon bagay m te vrèman di ke mwen klase, men nan nivo ke w ap pale avè m nan la e pase avèk sa pou nou vrèman mete fen avè l la, mwen oblije tounen sou li. Ok. Ya. Paske mwen m s on moun ki trè konsa. E ou fonksyone avè m, ou konnen m se konsa m ye. Mwen pa dakò on moun fè m on bagay ki deranje m, epi aprè mwen pral wè w, m ap ba w lamen, epi kè m ap manje m. Non. Sa w fè a, m ap di w li, epi sa fini la. Si ou menm ou fache paske mwen di w sa ki deranje m, ou pa deside zanmi m, sa se ou. Men mwen menm, sa ki nan mwen menm nan, se di w sa w fè m nan, epi nou avanse. Ofèt, sa ki rive a, m panse ou se yonn nan moun ki ka byen konprann sa paske se te ekip ou ki te angaje pou fè videyo pou aktivite a. E mwen te trè byen eksplike w, men poukisa. E yonn nan bagay mwen te di nan live la ke mwen te rektifye byen rapid tou, mwen pa ka di mwen peye ekip lan non, e yon fason de pale pou mwen te di mwen angaje yon ekip pou fè sa. Paske prèske tout moun ki te nan aktivite a, Calvary Chapelle, enjenyè son, prèske tout moun nèt se tankou se love la yo t ap ban mwen. Koz gen bagay ki mande ti depans, gen ti depans ki fèt. Men pa vrèman, paske gen bagay ki pa gen pri. Deplase yon ekip vin filme pou ou, apre sa pou chita travay chak prestasyon pou ou, bagay sa yo pa gen pri. E ekip lan konnen trè byen poukisa mwen fè sa. Paske aktivite a, lè w gade kantite moun ki nan line-up la, kantite depans ki fèt, se pa yon aktivite ki ka rantre kòb si ou gade yon aktivite ou fè a 500 goud. Kantite moun, kantite depans ki genyen. Sa pa ka yon bagay k ap rantre kòb. Men mwen menm, sa mwen konnen ki t ap rete pou mwen, se te prestasyon moun yo ke mwen pral genyen e pataje l avè yo tou. Paske gen moun ki vin jwe pou mwen, mwen pa peye yo yon goud, menm machin m pa peye pou yo. Men m te gen nan tèt mwen, avèk prestasyon sa, moun nan te fè yon bèl prestasyon, e se sa k fè mwen te angaje Jorab. Mwen di Jorab, mwen pral fè sa, mwen bezwen prestasyon yo, aranje w pou ban m bon son. Paske sa pral rete pou gwoup lan tou, li ta jwe pou DJ Oli, men prestasyon l lan byen fèt, byen travay pou li. E se yonn nan bagay tou, mwen pa vle yon moun panse ou ka detwi yon moun avèk pawòl nan bouch ou, mwen menm moun pa ka fè m sa. Paske kote m soti, kote m ye la, se pa moun ki mete m, e Bondye. E se paske tou, tout afè m bati sou lanmou tou ki fè mwen ka la jodi an. Paske gen de ti pawòl ki di ke, sa k fè m pale konsa, se paske gen bagay m p ap tounen sou yo. Gen de ti pawòl Gédéon di, se jis de pawòl pou detwi m. Men l p ap kapab, m panse, Bondye p ap kite pèsòn moun detwi m, paske pou kantite wout li deja fè avè m, m pa kwè li pral kite yon moun. M pa kwè se objektif lan sa tou. M pa kwè se objektif lan sa tou, dans le sens que nou tou lè de, nou gen apatenans nou a menm milye. M sur et certain ke n ap fè menm travay, kidonk n ap travay pou Bondye, nou gen menm mèt. M pa kwè ke youn ta vle detwi lòt. Petèt, kapab genyen de bagay ki di ki pa ta dwe di ni bò kote pa w, ni bò kote Gédéon. Men mwen, m pa plase jisteman pou ke m kapab di men sa k te dwe di, men sa k pa t dwe di. Men m la sèlman pou ke nou kapab rektifye sa, DJ Oli, pou ke nou kapab avanse nan milye evanjelik la. E kòm mwen te anonse l, m ap pran poz avèk DJ Oli, mwen gen ansanm avèk mwen Gédéon Ladorateur ki ansanm avèk nou. Gédéon, byenvini nan Eden Matinal, se yon plezi pou ke nou kapab resevwa w maten an. M ap salye w, zanmi pa m, nèg chenèt la. M ap salye Esther e m salye tout moun ki branche emisyon maten an paske m konnen. DJ Oli avè nou tou wi, w ap salye DJ Oli? W ap salye DJ Oli? Bon, m potko fin salye. Ah, ok. Ah, ok, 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 ok. Sa w gen w prese konsa? Sa k fè m te vle salye moun ki branche an premye paske m wè sou pak, sou FME, tout moun branche la, anpil moun branche. M te vle salye yo avan. Trè byen. Kounye a m ap salye DJ Oli e m ap felisite l tou. Poukisa? Paske se yon bèl inisyativ. E m kapab di a 50 pousan m pa regrèt m te fè deplasman an paske m gen anpil tan m pa fè deplasman pou m al nan pwogram pa rapò avèk nou konnen peyi a divize an 2, moun Kafou pa ka travèse. M gen anpil pwogram ke mwen rate. M te kontan wè w tou. Ya, e se youn nan premye satisfaksyon ke m te gen nan pwogram nan, gon pakèt aktè, atis, maestro ke m wè, m fè foto ansanm avèk yo, paske yo te manke m. Paske sektè evanjelik la se yon fanmi li ye, lè youn pa wè lòt, nou wè se yon pakèt bagay li ye. Se premye satisfaksyon ke m genyen nan pwogram DJ Oli te fè a. Ok? Trè byen. Bon, pou m tounen nan egzakteman nan sa k ap di a, yon sèl kesyon m ta renmen poze DJ Oli, se Ki sa Gédéon te di ki te pou kraze l? 1, Dezyèmman, ki sa ke nou te fè nan pwogram nan ki te tèlman ekstraòdinè ki te pouse DJ Oli al sou Facebook pou l di ke pou podium aktè kretyen pa mete pye dezòmè nan pwogram li paske li la pou l kraze pwogram? Ok, trè byen. M panse DJ Oli tande kesyon an la. Eskize m wi, sa se 2 kesyon. Ok, an nou kite l fin reponn. An nou kenbe 2 sa yo. An nou kite l fin reponn epi n ap retounen sou ou. Èske w dakò? Ok, pa gen pwoblèm. Dakò, pafè. DJ Oli. Premye kesyon an kisa l te ye? Ou ka repran premye kesyon an pou li? Premye kesyon an se, kisa ke mwen menm mwen te fè ki te, alòs kisa mwen te di ki, ke l jije ke se pou kraze l, se pou m blaze l, se pou m detwi l lan, li pral di egzakteman kisa m te di. Ok, ok, fon kanpe. Dezyèmman, kisa tou podyòm aktè kretyen, dezyèm nan, kisa podyòm aktè kretyen ke nou menm nou konnen ki misyon podyòm aktè kretyen avèk ki filozofi l nan sektè a, kisa l te fè nan pwogram DJ Oli a ki pouse DJ Oli al sou rezo sosyo, al sou Facebook pou l di pou podyòm aktè kretyen pa janm mete pye nan sa l ap òganize paske yo la pou kraze pwogram nan sektè evanjelik. Ok, trè byen. Avèk tout sanfwa, avèk tout sanfwa, tout kalm, DJ Oli, n ap mande w pou reponn avèk 2 kesyon sa yo pou Gédéon Ladorateur. Ann ale. Dakò, bro, ban mwen di w yon choz. E, antre mwen menm avè w, sa rive deja gen ti pale. E ou wè kijan m jere sa. Mwen di w, men sa ki pa bon an, epi nou avanse. Ban mwen di w, premye kesyon w poze m nan, kisa ou di ki pou kraze m? Nan emisyon Reginald la, e Maestro David ka temwen tou paske ou te pale avè l avan emisyon an, ou di plizyè bagay ki se de choz ki pou kraze m. Ban m pran kèk pou ou. Lè ou fè konprann ke aktivite ki t ap fèt la, se pa yon aktivite evanjelik, se yon aktivite pou moun fè kòb, pou moun sesi, pou moun se lòt bò. Lè ou di ke e se paske mwen te bezwen videyo yo pou m al fè kòb, ou pran devan, ou retire manje nan bouch nou. E ou fon pòs tou pou fè konnen ke e nou toujou bezwen ap mòde dwèt k ap ba nou manje. E ban m tou, ban m tou di w sa, ban m tou di w sa, avèk tout sanfwa m m ap di w sa. Si m te grangou, m te ka mande w manje. Paske ou s on kretyen, ou s on frè. E si m te mande w manje ou pale de sa, se petèt nivo ou t ap bese. Paske si m se frè w, m grangou m te ka mande w manje. Sa se yon ti choz pou korije paske plizyè fwa lè ou nan ti pale avèk moun ou toujou retounen sou kèk bagay. Ok. Sa se, sa se e, e. Donk sa se, se sa w estime ke Gédéon te di ki. Non, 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 non. Gen kèk, gen kèk lòt bagay kòmsi li repete fè konprann ke se nou vini nan sektè a se dèyè lajan nou vini, se pa bagay espirityèl. Tout choz sa yo. Sa se nan emisyon an li te di sa yè. Ya, ya. Tout choz sa yo, m panse gen moun ki t ap tande tou. Men Gédéon, fò m di w tou bro, kèlkeswa sa ou di, mwen konnen lè moun sou emosyon wi, paske lè yon moun fè yon choz ki petèt li konprann ke ki pa bon, lè l ap defann tèt li, pa gen moun ki pral dakò parèt lèd. Men sof ke gen yon jan ou ka fè l. Ou ka wè nan tout sa mwen menm mwen di ki pase yo, mwen bay verite e mwen pa di anyen pou kraze pèsòn. Ok, trè byen. Donk se sa ou estime ki, talè, byen avan, byen avan. Paske fòk nou klè pou nou pa bwouye oditwa la. Donk se sa ou menm ou estime ke Gédéon te di w ki pa fè w byen e ou panse ke se te pou kraze w. Mentnan, dezyèm pati. Dezyèm pati, e kisa Pak fè kòm dezòd? Premye bagay, m, bon wè, gon choz m pa menm bezwen tounen sou li, afè Pak te vin di ke DJ Oli, men kijan pou jere sa, afè 4. M p ap tounen sou sa menm, paske sa se yon ti dosye ki menm, ki pa t menm dwe repete. Men se nan lè m ap bay eksplikasyon, pou m eksplike bagay la jan li ye a, mwen te oblije repete l, men m pa t menm dwe rive nan nivo sa. Men lè ke mwen ap fè yon aktivite, Pak pa ede m nan anyen, sa se premye bagay, ke yo gen dwa sa tou. Ou vini nan aktivite a, m pa gen pwoblèm ou te ka al chita nenpòt kote, men lè yon responsab vin pale avè w, se byen janti, ou te dwe jis leve. W ap filme, yo pale avè w. Yo di w, mwen pa vle. E mwen menm pèsonèlman, mwen pale avè w. Mwen di w, men poukisa m pa vle moun filme, men poukisa. Men poukisa, e mwen eksplike w byen. Men kisa mwen pral fè a prestasyon yo. Ou kontinye filme a, sa se yonn, malgre mwen te pale avè w, mwen m pa t tounen al pale avè w ankò paske m pa t vle deranje. Se yonn nan bagay mwen di w tou ou pa dwe bay manti antanke yon frè legliz. Si ou di depi apre Pwospè ou pa filme ankò, ou lage 2 lòt prestasyon, kiyès ki filme yo pou ou, kiyès ki ba ou yo? Sa se yon manti, fò w pa fè sa. Mwen m pa renmen sa. E dezòd ou fè a, se paske mwen pale avè w, mwen di w mwen pa vle w filme. Men poukisa m pa vle w filme? Si mwen di w sa, ou pa ka demen maten pou w pran yon prestasyon, pou w travay li, mete bay pak sou li pou w lage l. Sa se premye dezòd ou fè. Dezyèm sa w fè ankò kòm dezòd, malgre mwen fin fè yon pòs, mwen gen rezon m pou m fè pòs la paske mwen te pale avè w an prive. E sa w lage a ou lage l sou Facebook. Mwen pa ka al rele w ankò pral pale avè w an prive. Mwen se konsa m ye. Ok, trè byen. Mèsi DJ Oli. Talè, talè, talè. Nou pa ka pran tout tan tou paske ou konnen fò, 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 fò. Wi, li gen dwa de repons, men ann fin tande. Ban m fini byen rapid. 5 segond. Lòt dezòd ou fè, apre tout pawòl sa yo, malgre m fè live, m eksplike bagay la, ou lage 2 lòt prestasyon ankò. Sa se mechan. Ou fè l avèk konviksyon ke, e ou di l tou, se paske nou bezwen al fè kòb avè l, e tankou ou di w ap retire manje nan bouch mwen, ou di l nan sou plizyè emisyon, ou di l yon pakèt kote. Nou di sa deja, nou pa bezwen retounen sou li pou nou kapab save time, paske deja l fè 9 è 38 minit. Wi, Gédéon. Gédéon, ou tande repons DJ Oli yo? Wi. Trè byen. An nou avanse. M ap reyaji. Ok. Ou la? Wi, nou la, nou la. Ou mèt pale. Ban m di w. Premyèman, m pral sou dezyèm repons lan. Mwen menm, sou kesyon 4 la, kòm ou di se ou menm ki te evoke l, mwen m santi m koupab ladan l. Ou konn poukisa? Mwen surestime valè m parapò avèk amitye ke m gen avèk ou. Paske tout moun konnen, tout spektak ki fèt nan sektè a, Gédéon toujou mennen moun. Sa vle di la, e se pa t mwayen m pa t gen lè m di konsa, a m vin a 3 moun, m vin a 4 moun la, m pa peye pou tèt mwen. Yon lòt di, non, m pa konn bagay konsa, menm kote a m rale kòb m peye. Sa, ou kòm ou te enose l mwen vin avè l, paske nou pa janm vin nan pwogram gratis. Ann kite sa. Men kòman sa te ye, DJ Oli, raple w, ou pa t vin kote m pou w te di m yon bagay. E m ka konprann yon moun ap fè yon spektak, ou deside fè yon lòt bagay avèk videyo yo, w ap kanpe, w ap di, silvouplè, menm jan w konn di l nan maryaj, moun pa filme non, silvouplè. Oubyen si w filme pa pataje l. Ou te gen dwa di l konsa. M te gen dwa deside tou mwen m vle filme. Ban m fon ti kanpe. Talè, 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 talè. Non, non, ou mèt note sa, ou mèt note sa w pral di a. Gédéon, fon ti tann mwen. Oli, ou mèt note. Non, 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 Oli, Oli, Oli. Ou mèt sèlman note sa w pral di a. N ap kite Gédéon fin pale menm jan m te kite w fin pale pou ke nou kapab avanse. Gédéon, ann ale. Ok, ok, eskize wi, eskize Gédéon. Èske, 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 Nan moman ou te sèl moun ki tap filme, apa apa Kingdom. Ok, ban m avanse pou m ka tou reponn kesyon an. Ok? Lè kounye an nou konnen abitid lan. Nou konnen filozofi podyòm aktè kretyen se fè pwomosyon. E antan kòm kòm pa gen atis vrèman la ki konn chante. Ou wè lè pa egzanp ou sou sèn w ap chante, w ap toujou chèche on zanmi w. Pafwa men menm mwen menm konn bay telefòn nan m di filme pou mwen an apre pou m ka evalye prestasyon an swa pou m mete l sou TikTok oubyen sou Facebook. Tout moun renmen fè sa. E sa k fè mwen te plis fè l pou Maestro Prosper Marcil se paske gen yon konsè li te fè deja, mwen pran l, mwen filme l, mwen voye l ba li, l byen kontan, l remèsye m, li pataje l sou paj li. Nou la pou n rann sèvis. Se sa ki podyòm aktè kretyen an. Kounye a, lè mwen chita, yo te di m gen yon ban se pou vip, m al chita nan twazyèm ranje avèk madanm mwen, avèk medam ke m te vini yo. Kounye a, lè m ap filme a, m fè yon avanse devan, gen de demwazèl ki vin kote m. Men sa ki etone m nan. E se e pou m ka di w byen se pa t DJ Oli ki vin kote m se mwen ki t al kote l. Pandan m ap filme a gen yon demwazèl ki di m se live w ap fè? M di non se pa live non m ap fè. Li di m anben oke. Pandansetan plizyè moun nan asanble a ap filme prestasyon paske te te gen bèl prestasyon. Ou konprann? Plizyè moun ap filme. Kounye an menm se lè m wè gen yon demwazèl ki tèlman parèt sou mwen tankou m t ap pale avèk Maestro David nan telefòn, madanm mwen te pale tou, gen yon dam ki tèlman vin sou mwen vant li tou. Touche nan figi m pandan l ap pale avè m. Tèlman l antre sou mwen, l ap di m, Mesye, plas sa pa pou ou non. Plas sa pa pou ou, m te di w sa deja, leve kote w ye a. M di, O madam, bon wè se filme m ap filme e sesi, gade dèyè a w ap wè. Men madanm mwen la, men telefòn mwen dèyè a. Se dèyè a m chita. Se paske pou m ka pran videyo an ki fè mwen vin chita devan. Li di m pa konn sa w ap di m nan, deplase, deplase. Men sa ki te entrige m, Se paske m ap gade dam nan, m wè zanno nan nen l, E l vin pale avè m konsa, m di, waw, ki akèy sa? Kounye a sa m fè, mwen deplase m al kot DJ Oli. Se lè sa, se premye, se dezyèm fwa m pale a DJ Oli nan asanble a. M di DJ Oli, menm si m konprann n ap fè pwogram, men fòk nou mete nan akèy la yon seri de moun ki omwen gen yon minimòm, premyèman, lè fini tou ki konn moun yo. Gade m chita la m ap fè ti videyo a la, dam nan moute sou mwen, vant li tou prèt a kole nan figi m ap di m deplase la, la pa plas mwen. Ou konn sa li di m ki etone m, ki fwase m, ki te ka fè m kite pwogram nan? Se lè l di m se mwen wi ki te m voye l pale avè w. DJ Oli ki te di sa? Wi, li la, l ap tande m. Li di m se mwen wi ki te voye pale avè l. M gon bagay m t ap pale avèk Maestro David yè. M di David, ou te mèt t ap fè pwogram nan ou te sou chè a. Ou di Gédéon, bay plas sa mwen, m gon moun nou pral mete la. M ap di pa gen pwoblèm Maestro David. Paske tout nèg konn Gédéon nan sektè a. Lè l di m, m di o, se ou ki te voye l pale avè m konsa? Li di m wi. M di o, bon se filme m ap filme. Li di o, ou pa gen dwa pou filme anndan tou non. M pa ba moun aksè pou filme. M di o, bon w pa t di sa. Li di non, m pa ba moun aksè pou filme tou. Li tou di sa l vire l ale. Mesye, Gédéon, pou jan l byen avè nou nan sektè a. Mwen m tèlman santi m fwase, te gen kameramann, kouman rele a, e pwoteje imaj nou, m di o, gad kijan Oli pale avè m. Li di m, o l pa ba moun dwa pou filme. Lè m vire gade m wè tout moun a telefòn yo y ap filme. Gen moun ki devan sèn nan ap filme. M di kèt mesye. M di la, m ka konprann sektè a se yon sektè frajil, nèg la te gen dwa gon pwoblèm avè m mwen pa t konnen. Pou sakrifis m fè m sot vin jis la m vin la, bon m antre nan mwen menm, m konn sa m fè? Mwen tounen. Mwen chita kote m ye a, m pa deplase devan, kounye a m kenbe ti telefòn mwen nan men m. Ou konn sa k fè m kenbe telefòn nan men m, m kontinye filme, filme? Se pou moun k avè m yo pa wè se yon obsèvasyon m sot pran dèske m t ap filme, pandan tout moun ap filme bò kote m nan. M konprann sa. O, e sa fini la. Poum, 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 m ap fini wi, m ap fini. Kounye a, ann apre, se lè DJ Oli di mwen di bagay ke se pou kòb, se pou kòb. Se pa DJ Oli ki di m se pou kòb li pral fè l. Se fanatik li yo. Se Julien ki monte sou FME, li di nèg la pa ka depanse tout kòb sa a, m ap repete pa tèks li an dirèk pou ou, li pa ka depanse tout kòb sa a pou l fè filme, pou l ka mete l yon kote, pou l fè yon ti kòb, ou menm ou vin pran l, ou lage l pou al fè kòb sou li. Julien, kiyès Julien? Julien, m di l, Julien, Julien, Jean Widler. M bliye rès non an wi. Jean Widler. Jean Widler, ya. Wi. E tout moun sou FME kapab konfime sa m di a. E sa fè David di, ou pa ka bay manti sou Oli, yo Oli pa t di w li bezwen fè kòb. M di, se pa Oli k te di m sa. Se Julien k di m sou FME, sa k fè yo gen pwoblèm pou m retire videyo a sou Facebook, paske m pa ka pran devan pou m bezwen fè view, m bezwen fè kòb, tandiske nèg la pa t vle fè l, se pou l te ka fè kòb. Se sa k fè gen yon aktè ki di, diskisyon sa ale twò lwen mesye. Pandan nou di nèg la pa t dwe mete l paske se yon bagay nou fè pou n ka rantre yon bagay, èske nou te fè atis lan siyen ke nou pral met videyo l la deyò pou n antre yon bagay? Kesyon fè kòb la se pa Gédéon k vin avè l. E m pa di l pou m detwi pèsòn moun. Se fanatik li yo. E sa fè m toujou di, mwen menm, m kwè, m fè disip, m pa fè fanatik. Se fanatik li yo ki di li depanse kòb li, l peye byen chè pou yo filme, pou l ka fon ti kòb, paske sa k ap antre yo p ap sifi l. Se fanatik, se Julien ki te di l menm. Ok, trè byen. Se pa mwen ki te di l, e m pa di l pou m te kraze l. Trè byen. Mèsi anpil, mèsi anpil Gédéon pou klarifikasyon sa. M panse li te trè enpòtan. Men sa m pral mande nou mesye. Paske la, Oli m ap ba ou, m ap ba ou. La nou ekspoze fè a, nou tout moun dakò ke, tout moun dakò ke ok, te gon bagay ki mal pase, te gen petèt yon bagay ke nou chak bò kote pa nou, nou te mezentèprete. Mentenan, nou pa ka kanpe la paske nou aple pou nou toujou kolabore, nou aple pou ke nou kapab kontinye viv antanke frè, paske nan milye evanjelik la, nou se yon sèl, menm si n ap fè de travay ki diferan, nou se yon sèl e nou aple pou ke nou kapab toujou vrèman kontinye evre nan lèv Senyè a. Mentnan, se vre DJ Oli, li di de bagay ke w pa t renmen, ou menm tou, ou di de bagay ke DJ Oli pa t renmen. DJ Oli gon pwen ke li pral fè rapidman sou sa w sot di a, epi aprè mesye, n ap konkli pou nou fè tout moun konnen, e sesi se pa paske nou sou radyo Alelouya FM, se pa paske nou konnen gen anpil moun k ap koute nou, men pou nou fè tout moun konnen ke ok, te gon bagay ki mal pase, men se ryen ditou, nou rezoud sa e ke nou ap kontinye avanse. DJ Oli. Avan, avan, e nèg chenèt la, DJ. E ban m fini paske w konnen m sou telefòn, gen kèk apèl m te oblije voye ale. M konprann sa, m konprann sa. Ou konprann? Ban m tou konkli pou n ka, pou DJ Oli ka fini. Enben ok, pafè. Sa ki fèt lan, m ap di sa o gran piblik, mwen gen tò a 100 pou 100. Ou konn sa k fè m gen tò a 100 pou 100? Paske nan chèche ede, ou ka fè yon bagay ki depase limit yo ba w pou ede. Ok. E prensip ki genyen, ou pa dwe ede yon moun ki pa mande w èd li. Paske si l fè w malonèt, se ou k chèche l. Podium Aktè Kretyen te gen pou objektif fè pwomosyon, e depi avan Podium Aktè Kretyen te egziste, depi avan yo te konnen m sou Gédéon L'adorateur, Esther kapab di sa, se achte kat, fè foto kat, fè pwomosyon pou kèlkeswa pwogram nan, al nan pwogram di, si nou vi rive nan pwogram nan, nou pa wè Gédéon chita devan, konnen nou fè erè paske se la m ap ye. Se te objektif lan sa. Men, pa rapò avèk sa k pase a, mwen wè si ke m t al nan pwogram nan, yo te envite m pou m te fè pwomosyon pwogram nan, sa pa t ap pase konsa. Se paske yo pa t envite m. Se sa k fè m tou lanse yon mesaj, Podium Aktè Kretyen, li toujou la pou fè pwomosyon. Erè ki pase a, kote mwen vin gen tò, m pran kamera m, m al filme, m al poste videyo jis pou fè pwomosyon, se paske mwen pa t konprann ke m pa t gen dwa fè l. De se fè, kèlkeswa pwogram k ap fèt nan sektè evanjelik lan, aktè yo rele m antanke responsab, di ke nou bezwen w pou swa fè pwomosyon, swa fè kat pou nou, swa pou vin fè ti videyo amatè pou nou pou moun kapab wè l. Lè sa a, m ap prezan, m ap fè l. Men dan le ka kontrè, m ap chita kòm yon senp enkoni, nou p ap fè anyen san pèsonn pa mande m. Konsa, erè sa yo di m fè a, m p ap fè l ankò e sa p ap rive kote l rive a. Trè byen. Mèsi anpil pou entèvansyon sa. DJ Oli. Ya, e pou m fini byen rapid. Premye bagay, afè bagay kòb la, m panse m ka kite nèg chenèt la reponn sa. Afè bagay poukisa m te fè videyo yo. M p ap menm pale sou sa, m ap kite pou nèg chenèt la reponn sa. Epi lòt bagay, e Gédéon, m se granmoun. M pa renmen sa. M pa t pale avè w awogans e m pa janm fè sa. E pèsòn moun pa ka di ke Oli konn pale avè l avèk awogans. M pa konsa. M pa moun sa ditou. E lòt choz, mwen menm, yonn nan bagay ki fè mwen fache, ki fè mwen t al sou Facebook e m t ap toujou fè l, e si e pa avèk yon espri mechan ou fè l, avèk ki espri ou fè l, paske mwen menm pèsonèlman, mwen di w wi, se mwen menm ki voye moun yo vin pale avè w, se paske yon premye moun al pale avè w, li mande w pou leve, ou pa leve. De lòt moun al pale avè w. La, mwen oblije voye moun nan. Epi tou, gon bagay, ban m tou fini avèk sa. Lè w ap fè yon aktivite evanjelik, kèlkeswa moun nan ka vini ladan l. Paske mwen gen tout zanmi. Mwen gen tout zanmi. E mwen gen plis payen ki renmen m ke kretyen. E moun sa yo tou, lè m pale avè yo, gon sèl bagay ki nan may mwen, se fè yo vin kretyen. M pa gen pou m ap di, m p ap zanmi moun sa, m p ap mennen moun sa nan afè m. E nan pwogram mwen, w ap toujou wè payen. E lòt bagay m ap di w Gédéon, pou m fini a sa, e m vle w konprann avèk tout kè m, tout kè m, mwen fini avèk dosye sa. Pak pa t la pou l filme. Mwen pa t mande Pak pou l filme pou mwen e mwen te pale avè w pèsonèlman, mwen di w pa filme men poukisa mwen pa vle w filme. E gen yon diferans yon moun avèk k ap fè ti videyo l byen lwen, yon telefòn tou ap souke nan men l pou l mete sou stati l pou l fè afè l avèk yon moun ki chwazi pou yon prestasyon ki pral travay li mete tag e choz li sou li pou li lage l. E mwen te mande w pou pa filme mwen di w poukisa. Si e pa avèk yon espri mechan, poukisa ou lage l? E poukisa lè w fin lage l apre tout pale yo ou lage yon dezyèm, ou lage yon twazyèm? An gwo se sa ki te pwoblèm nan, men mwen menm di w sa k fè mwen pa gen pwoblèm avè w e mwen p ap janm gen pwoblèm avè w, se paske sa ki pase a tou se prensip mwen te manke mwen te mete nan afè m, ou tou ban m yon kote pou m mete plis prensip lè m ap fè yon choz. Men apre sa mwen p ap tounen sou afè bagay videyo pou kòb, m ap jis kite nèg chenèt la reponn sa paske li menm pou l t asepte vin filme prestasyon e travay yo pou mwen, mwen te di l poukisa m ap fè yo. Trè byen. Ok, mèsi DJ Oli. Tout kesyon sa yo nou te poze yo, m panse nou etale yo tout deja. Donk, Gédéon, m konnen ou menm ou nan telefòn, ou pral ale. Vrèman. Non, Gédéon ou ka ale, m bo di sa m ap di. Wi. Esther gon bagay li pral di w Gédéon, men aprè sa, m bezwen ke nou siyen, nou siyen nan emisyon Eden Matinal jodi a la, ke nou fini avèk dosye sa. E mwen menm pèso, m gon bagay m ap mande nou chak, mesye. Tout pòs nou te fè konsènan dosye sa sou Facebook ki gen rapò avèk litij la, m mande nou pou nou efase l pou mwen. Sa a, n ap fè l pou mwen, oke? N ap fè l pou mwen, pou levanjil, pou Bondye. Se sa mwen menm mwen mande nou. Paske. Podium Aktè Kretyen pa t fè pòs. Li pa t fè pòs sou sa. Ok, pafè. Enben ok. Si Podium Aktè Kretyen pa t fè, ankò mye. Ankò mye si nou pa t fè, pa gen pwoblèm. Donk, pa gen pòs sou sa, nou p ap bezwen al efase. M gen pastè, yon moman, yon moman, Gédéon. Gédéon, yon moman. M gen pastè Max Moïse Saul ki sou, ki sou, ki sou, ki sou, ki sou, ki sou telefòn nan ansanm avèk mwen, ki di m, di mesye yo pou li tanpri souple, nou tou lè de se moun pa l, degaje nou aranje sa. Mesaj la m fè l pase. Alò, alò, e Gédéon pou ou ka ale, e DJ Oli tou li nan studio avèk nou. E mesye, ban m di nou yon ti bagay. M pran sanm pou m tande nou. E yè mwen te anba live DJ Oli a. Kot kote k gen zen w la ou menm? Non, e pa t zen. Non, e pa zen. Tankou mwen menm, alò mwen menm men sa, men sa m vle fè nou konnen. Dès le début, Jean Renald sot di nou sa. Nou konsidere tèt nou kòm kretyen. Nou tou lè de a nou se kretyen. E nou chak nou genyen travay nou ke nou ap fè antanke kretyen. Mwen m pa gen pwoblèm, m kapab toujou gen ti mezantant, gen ti dezòd. Paske mwen, mwen son, mwen son moun ki konn òganize aktivite tou. Mwen konn jwenn anpil moun tou ki konn fè m de bagay ki konn deranje m. Jiske la, mwen konprann DJ Oli. Sa ke mwen menm mwen ap di nou tou, gen de moun kòmsi avèk awogans ke yo genyen oubyen avèk le moi ki tèlman anvayi yo, li konn difisil pou nou kapab jere de bagay, de ti bagay ke nou menm nou vin fè gwo bagay ansanm avèk yo. Se ke nou menm antanke kretyen nou pa oblije kòmsi ap anbrase sa yo kòm, kòm, kòm kalite. Pou lè yon moun ap pale de nou, pou nan, pou moun nan gentan konnen ki moun li ye oubyen tou avèk ki moun ke li annafè, li konnen moun nan ka fè sa konsa. E moun nan tou lè l fin fè afè l tou li kanpe dèyè l. Sa vle di antanke kretyen, sa yo, nou de a, DJ Rolly li se DJ, ou menm ou se adoratè e ou se yon responsab nan pak. Mwen menm sa m t ap mande nou, mesye, Kòm etan done Gédéon avan, ki se zanmi m, ki se patnè m, Gédéon, e ou pa t, ou pa t kòmsi pa t youn, pa t youn nan moun ki te konn pataje aktivite ke DJ Rolly ta pral fè, tankou asavwa pataje flyers, etsetera, bò lòt bò, fè pwomosyon. Mwen menm men sa m t ap mande Gédéon pou ta fè. Kòm etan done ou konnen a ki objektif DJ Rolly te bezwen Kingdom fè videyo yo pou li e ke li te voye moun vin pale ansanm avèk ou. Jiske la mwen, mwen konprann nou tou lè de. Mwen konprann ke ou menm, mwen konprann ke ou menm, ou gen objektif oubyen Pak li gen objektif li. Pak gen misyon l, mwen konnen sa. Men si li di w sa, poste prestasyon yo, mete tag la, mwen m t ap renmen ou jis fè yon efò anplis sou tèt ou. Ou retire yo sou rezo. Paske si ou konnen a ki objektif li te li te gen yon yon gwoup de moun byen pèsonèlman ki pou vin filme pou li, fè yon ansanm de travay pou li, retire yo. Epi DJ Oli gen anpil bagay tou ki te repete, ki pa t oblije repete, ni Gédéon tou. Nou toulè de a, Nou ka jis retire sa nou te di yo, epi nou youn lòt, antanke kretyen, retire kòmsi sa k rele le moi, gwo ponyèt. Gédéon, m konnen w gen gwo ponyèt, men w pa, e, e, gwo ponyèt la, ou pa pral goumen avè l. Ou fè l se pou jere prestans. Mwen konnen sa. Wi. DJ Oli, li, li gen chou nan tèt li, li gen zanno nan zòrèy li, pa pou l fè moun pè l. Paske DJ Oli se yon bon moun. Ou menm tou, ou se yon bon moun. Sa vle di, nan sans sa, ann pa kite ti bagay sa yo. Mwen, m ap tann, m mwen la wi. M ap fin pale. Alò, bagay sa yo, ann pa kite kòmsi moun ki se kretyen oubyen moun ki pa kretyen fè yon premye pil, Jean Renald, yon dezyèm pil, yon twazyèm pil, yon katriyèm pil, ki vin ba w ti pil, gwo pil, ou konprann, ki ap foure bouch nan zafè nou, nou menm ki se kretyen ki ap fè travay. Trè byen, an nou, an nou, an nou, an nou bay Gédéon dènye mo. Vrèman, Gédéon, yon dènye mo. An nou fini. Wi. Ban m di w, Mwen vle pou nou idantifye sous pwoblèm nan ki mennen sa la. Non, nou pa nan pwoblèm nan ankò non. E nan solisyon an nou ye wi. Ok, bon ok, m ap ba w solisyon an. Trè byen. Mwen kwè majorite pwoblèm ki anpire, nou vin pa ka jwenn solisyon an, se yon seri de fanatik k ap anplifye deklarasyon yo. Ann pa kite fanatik, ann pa pran nan kouran fanatik. Wè, e m ap tou pwofite. Ok, ann pa pran nan kouran fanatik. M ap tou pwofite di a tout zanmi ki sou pak yo tou, k ap fè ti dife volan yo, tanpri souple, sa, apre jodi a, sa fini la. Ok, nou fini la, nou pa bezwen. Sa k ap pale sou pak la, se yon lòt bagay. Talè, poko, poko, poko. Poko, poko. Non, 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 m pa pale de pak sèlman. M vle pale ni de pak, ni de FME, ni de lòt gwoup pwomotè kretyen, m pa konnen nenpòt ki gwoup ke l ta ye a, ki ta vle tounen avèk sa, m ap di yo ke, enben, Gédéon avèk Oli, yo regle tout bagay deja, donk nou pa bezwen kontinye ap pale de kesyon sa ankò. Mèsi. Epi sa fini. Kounye a mesye yo. Gédéon, dènye mo? Mesye yo ap degaje yo pou yo di sa y ap di. Ou konn sa, ou konn sa ki enpòtan? Gédéon pa yon nèg ki ògeye pase sa. Ou wè videyo yo, si Oli te deside rele m pèsonèlman oubyen David te di m, monchè retire l paske Oli pa kontan, paske m pa gen enterè nan videyo a. Se, imajine w, tankou w mande m pou m retire l, fò m ta mande Pwosper Marcellus pou m, pou fò m ta pale avè l anvan. Ou konn poukisa? Li tèlman renmen prestasyon l lan, li pataje l. E l gentan gon pakèt views. Si fò m ta di l m ap retire l pou l ka konnen ke se pa mwen ki elimine videyo yo. Paske m pa, se pa videyo m li ye, m pa gen okenn pwomosyon m pral fè nan videyo a, se jis m pale de prestasyon pwofesè Marcellus lan ki vrèman ekstwòdinè. Trè byen, trè byen. E lòt de yo, Gédéon? Pa gen yon bagay, pa gen yon bagay pawòl. Ou non, ou lage, ou lage lòt videyo, mwen wè yo. Hein? Ki lòt videyo? Ou lage lòt videyo. Non, ou konn sa fè m te lage m ap tou di sa. Yo menase m, ou konnen Gédéon ou abitye avè m. Yo di m si m fè l pran responsabilite m sa k pase k pase. Ok, trè byen. Montre m pa pè sa fè m lage. Trè byen, ok. Donk sa yo se, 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 se. Lachè. Ok. Ou pa pè anyen. Ok, trè byen. M konnen w pa pè anyen, Gédéon gwo nèg pou sa tou. Non, pou n fini, fò n kite senp. Fò n fini. Pa gen enterè nan videyo k lage a. Si yo te rele m, yo te di m, monchè, nenpòt nèg, menm si se te ou menm, Esther, ki te rele m, te di m, ah, misye pa kontan non, retire l. M t ap retire l tousuit. Men se lè l gentan akize Pat, fè m konprann m fè yon vye bagay, e m vin wè tou plezi, satisfaksyon e atis ke mwen lage videyo a, jan l ap pale de konsè la, de son an, m di kèt li vin twò ta pou m lage l, pou m retire l. Sa se youn. An apre lè yo vin fè m konnen si m pa retire l, pran responsablite m, sa k pase k pase, m di bon, m pral wè sa k ap rive a, ou konprann? Bon, jiskaprezan m ka, m tande nou, m pral fè efò, m pral pale avèk moun ki te gentan kontan videyo a, ki te remèsye m yo pou m wè si m a retire l. Trè byen. Epi tout bagay close. Enben ok, vwala. Mèsi anpil Gédéon, mèsi paske w te dakò pou w te fè ti bat bouch sa ansanm avèk nou. Nou pa gen pwoblèm. E kisa w ap di DJ Oli? E talè wi, Gédéon, anvan w ale, bro, nou se frè, ban m di w yon pawòl. Si n ap klarifye yon bagay pou n di pou n fini a tout bagay, ke mwen mwen gentan fini avè l, e evite di sa k pa t di. E paske manti an p ap mennen nou okenn kote. Sa fini deja, sa fini deja, nou pa bezwen tounen sou li. Paske. Sa m te di l se deklarasyon zanmi w. Ok, li di, li di poukisa l te di l DJ Oli, nou pa bezwen retounen sou sa ankò. Ok? Gédéon, DJ Oli ap ba w apèl aprè emisyon an, ok? Depi yè l pa pran apèl mwen. Wi, alo, alo? Wi, DJ Oli ap ba w apèl aprè emisyon an. Ok, bon, ban m di w, pito li ban mwen ni pita nèt. Ok. Paske gon pakèt, ou konnen sou WhatsApp mwen, chak apèl ki vin voye l ale. Ok, pa gen pwoblèm. Enben, ok, n a fè ti pale, paske mwen menm, m pa vle ke nou pa pale ankò, paske nou gen anpil bagay pou nou fè ansanm. Mèsi ankò yon fwa, Gédéon, e mèsi paske w te aksepte pou w te pale ansanm avèk nou nan emisyon Eden Matinal pou jodi a. Pa gen pwoblèm, Bondye beni nou e bòn jounen. Vwala, mèsi anpil. Se te ansanm avèk nou Gédéon l'adorateur DJ Oli, dènye mo pa w rapidman, nou p ap tounen sou fè a, vrèman se dènye mo pa w pou ke nou kapab fini. Mwen vrèman p ap tounen sou fè a, men sèlman. Pa gen men, nou p ap tounen. Sèlman sa mwen vle di, mwen vle di e m pa viv nan manti, mwen pa renmen manti. E lè se granmoun, kanpe dèyè tout sa w di, pa fè manti paske sa, sa. DJ Oli, e pwoblèm nan w ap agrave la wi. Non, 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 se yonn nan bagay kretyen pa dwe fè. Ya, men tankou jan m te di w lan, mwen pa gen okenn pwoblèm avèk pèsòn moun, kèlkeswa moun nan, kèlkeswa sa w fè m nan, depi mwen fin di w li, tout bagay regle. Se konsa m ye. Mwen pa gen anyen, anyen, anyen a Jedeyon, e Jedeyon konnen sa tou, men sof ke, jan mwen di an, sa ban m kote pou mwen mete plis prensip nan sa m ap fè yo, epi n ap avanse. Jedeyon, ou se frè m, w ap rete frè m, men lè gen yon ti bagay ki fèt, depi mwen jere l an prive, li pa jere an prive a, sa ka rive mwen toujou di w li an piblik, paske si w pa vle tande m. Se yon bagay pou w evite fè tou. An prive, m ap fè w tande m jan ou dwe tande m nan. Men apa de sa bro, nou pa gen anyen, nou p ap janm gen anyen paske mwen pa vle gen anyen avèk pèsòn moun, tout bagay mwen fè bati sou lanmou. Yon jou swa vè nevè konsa, aprè lapli te fin tonbe, nyaj yo te wete kò yo nan syèl la. Mwen te chita m ap kontanple zetwal ak lalin k ap klere, e mwen t ap tande lasigal k ap chante. Mwen t ap reflechi sou amoni k nan lanati. Se tankou yon òkès kote tout enstriman akòde. Menm moman mwen tande de katouch epi m sote. Mwen santi mwen kontrarye paske gen yon enstriman ki pa akòde. Enstriman sila, se mwen menm avè w li ye. Nou pa janm ini nou pou n vanse, konsa n ap degrengole. Mechanste ak peche. Il est 10 heures.